sa a se yon sèten Ti Wope. E pakè Miragwàn gen prèske 3 zan n ap chache misye. Misye se youn nan bandi notwa ki opere di kote de Lewogàn, mache Mango. Li opere Miragwàn, fò m di w misye se nèg Miragwàn. Yè swa misye te baradè avèk nèg yo. Maten an li rantre Pòtoprens, l al chache minisyon pou l ranfòse nèg yo. An sòtan li sot Pòtoprens, epi nou fini pa stope misye. Dakò, kote ou jwenn misye menm? E nou kwaze misye di kote de Kafou Deriso. Ok, nou kwaze misye di kote de Kafou Deriso. Donk l ap sot chache minisyon pou nèg yo, pou nèg baradè yo k ap frape nan anbadè a. Èske ou gen minisyon? Tout minisyon nan men m, minisyon nan men m. Ki kantite minisyon yo? 556. M poko konte yo. Men sof ke y ap byen itil mwen, paske m pa t genyen podyab. M pa t genyen. Ou pa t gen zam sou li? Non, negatif. M pa t jwenn zam nan men misye, men sof ke, ya, misye pa t gen zam sou li, sof ke misye sot pran minisyon yo nan men Pap Padap. Pap Padap la lage misye di kote de Tigwav. Misye pwogrese nan lòt machin pou l vin la. Depi Tigwav, nou gen enfòmasyon sou li, nou fini pa pwogrese sou misye. Ou di misye sot pran minisyon pou yon gang ki ta sanble ap opere nan zòn Baradè. Misye fè pati gang sa? Wi, misye fè pati de gang nan. Misye fè pati de gang nan, misye byen a nèg yo, misye tou, yè swa, misye te, se youn nan nèg ki te gen manch long nan men l ki t ap tire. Dayè, misye se nèg Miragwàn misye ye, tout nèg Miragwàn konn misye. E yè swa, se pa de dega nèg sa yo pa fè di kote de Baradè. Moun kouri, yo sezi machin moun, yo sezi motosiklèt moun, yo pran lajan nan men moun, yo ransone moun. Nèg yo fè, se pa de dega nèg yo pa fè. Men nou konnen ke Baradè gen pwoblèm pou ou menm la, èske ou ka ba yon bakòp Baradè? M prè pou sa. Sof ke nou deja gen 7 udmo ki anlè a deja, e Okay deja la. E di moman opòten, n ap debake anba a. Dayè, nou te gen pwoblèm minisyon, aktyèlman la nou gen minisyon, nou prè. Anviwon konbyen minisyon nou gen konsa? E m pa konte, m pa konte. Èske w panse l te ka nan 1000 oubyen nan 200, 300, 400? Bon, si l pa 1000, li prèske 1000. Si l pa 1000, li prèske 1000. Men yon sèl kal, se yon sèl kal. 556. 756. 556, ke sot chache Pòtoprens. Chache Pòtoprens la. Ok. Men komisè, ou di w ap sèvi avèk yo. Pandanstan ke gon pakèt kritik, yo toujou di ke depi ou fin arete bandi a, ou wè yon minisyon nan men l, ou pa dwe sèvi ansanm avèk yo. Non, men m pa genyen. M pa genyen, bon m pa ka al achte. Yo p ap fè m kado. Leta pa ban mwen. Se bon zanmi ki ban mwen. Se polisye ki ban m 5 grenn, ki ban m 10 grenn. Leta pa ba w minisyon? Bon, Leta petèt pa l, daprè m li pa genyen. Men a ki gang yo fè yo? Nèg sa yo, se yon gang k ap opere di kote de Baradè. Se yon sèten Eprèv. Men nan ki zòn katouch sa yo soti? E yo soti Matisan. Eprèv la nou konnen yo te arete l. Eprèv la te arete, sof ke tribinal premye enstans lan te libere l. Si tribinal la libere li, mwen menm komisè gouvènman m pa gen anyen m ka fè. Paske lalwa di la main levée du juge d'instruction n'est susceptible à aucun recours. E se jenerasyon sa k ap bay pwoblèm nan bagay. Jodi a la, e misye ap bay anpil pwoblèm anba a. Lè m te arete l, yo te di se yon komèsan, se yon antreprenè, se yon òm dafè ke l ye. Men jodi a, men l ap kraze anba a. E ti wòpè sa a, a kiyès ou pran l ankò? Sèl li menm? Sèl li menm. Sèl li menm. M pran misye pou kò l. Eske kounye a la, CG, depi w pran bandi kounye a la, èske w ap tire? A, m pa konnen. Kesyon bandi a, mesye, fòk gon bagay ki fèt. Se pa yon mo non pou di fòk gon bagay ki fèt. Ay fòk peyi a gon chans. Ou pa t gentan fè l pale, l pa di w anyen? E sa se kesyon dankèt yo ye. Sa pa twò enpòtan si l te pale, si l pa pale, sof ke nou entèsepte misye ap soti di kote de Pòtoprens avèk pil minisyon nan men l pou al ranfòse nèg yo. Jodi a la, misye fini pa absan. Ok. E CG, nou konnen machin ou an pa bon, men èske w ap ka al Baradè avèk machin sa a? Machin nan pa bon, si machin mwen te bon depi yè swa m t ap deja Baradè. Se bagay tout moun nan imigrasyon kapab di w la, talè a la, se pouse m pouse l pou ke m te kapab bagay, paske estati a pa bon. Machin nan e pouse w ap pouse l? Bon, popilasyon temwen. Pa gon kote ou p ap dekouraje avèk sa? Nou p ap dekouraje. Toutotan ke m komisè gouvènman, mwen ankò vivan, ekip mwen an solid, n ap toujou batay a nèg yo. Nou gen mwayen pou n kale nèg yo. Yo pa janm di w anyen pou machin nan? E bon, Leta jiskaprezan poko janm di anyen. Enfòmasyon di gen 20 machin ki vini pou komisè gouvènman yo, sa gen prèske 2 zan, men m poko janm wè youn. Men sof ke n ap tann. Èske w pale avèk minis jistis lan konsènan de machin nan? Bon, daprè menm minis lan pou tèt pa l, daprè m li pa gen machin pou tèt pa l. Se Leta ki pa achte machin. NIP lan, l ap rete yon simtyè pou yo. E fòk tout komisè gouvènman yo pran reskonsablite yo pou yo fè Gran Sid la tounen yon simtyè pou nèg sa yo. Sinon, l ap tounen yon simtyè pou nou. Fòk li simtyè pou yo, pou l pa simtyè pou peyi a, pou l pa simtyè pou popilasyon an. Ou pa pè nèg yo? Non, nou pa pè. Nou pa pè, nou p ap kanpe, nou p ap fè bak. Mèsi. La a, madam, mesye, se yon sitwayen oubyen yon endividi k ap teworize popilasyon nipwaz lan. Komisè gouvèneman Miragwàn nan, Jean Ernest Muscadin, li mete misye atè nan moman n ap pale la. Nou poko kapab montre w twòp detay paske imaj la vrèman terib. Sa se sitwayen an k atè a, nou pa ka montre w twòp detay pa rapò avèk misye mouri vrèman trajikman. akoz de jan imaj lan ye, nou pa ka montre popilasyon an vrèman jan de imaj sa yo. Ann swiv kòman sa ye. Sitwayen sa, sa rele Ti Ope, se yon bandi k ap teworize popilasyon an, daprè enfòmasyon yo. Yon sèten de Ti Ope, komisè gouvènman Miragwàn nan apèn met dòmi nan je l, moun Dèriso, Miragwàn Nip. Espas nou wè ki antoure avèk moun yo, se la ke sitwayen sa ye. Tèt sèvèl sitwayen sa gaye atè a. La nou Mòn Preval, toujou depatman Nip. Si ke lòt kote nan peyi a, bandi fè sa yo vle, men depatman Nip, jan komisè a di l lan, li rete simetyè pou tout sanfwa ni lwa ki panse ke yo kapab teworize popilasyon nipwaz la. Ti Wope. Daprè abitan nan zòn nan, yo konn misye trè byen. Li se moun Dèriso. Li ta youn nan moun vrèman ki konn fè de sa k pa sa nan zòn nan. Komisè gouvèneman Miragwàn nan. Malgre li nan biwo imigrasyon ak imigrasyon Miragwàn nan, men l tou ap frape. Li sèlman resevwa yon kout fil, epi l di, bon, sa nou t ap chache l, sa fè bèl moman.